Bonjou, bonswa. Frè ak sè m yo, kòman nou ye? N anfòm? Mwen vin la, m vin fè yon ti pale avèk nou tou piti de zafè kowona sa. Kowona li pran jwèt Ayisyen. Sitou Ayisyen k Ayiti yo. Ayisyen k nan lòt bò dlo yo, yo gentan konnen paske lòt peyi yo wè ki ravaj l ap fè nan lòt peyi yo. Sof Ayiti poko rive an gran nonb e an kantite. M ap swiv la, li kòmanse ap monte. Epi tou, Ayisyen yo pou pa respekte konsiy yo. Frè m yo, sè m yo, zanmi mwen yo, ann respekte konsiy otorite yo ban nou yo. Paske kowona e pa yon jwèt, li se yon reyalite. Mwen pa ta renmen okenn frè m ak sè m viktim nan kowona. Lè w ap gade lòt peyi yo, Etazini yo, dega l ap fè. Mezanmi, si l ta vin Ayiti, li toufe n ap toufe n avèk ti pèp la. Ayisyen, ann pran prekosyon pou zafè kowona. Ann pa sòti san bezwen. Ann pa reyini an foul. Fè otan ke posib pou rete lakay ou. Menm si p ap fasil, fò w sòti pou w al chache degajman. Pote lakay yon ti kichòy pou timoun, pou madanm. Men ann fè yon ti efò mezanmi pou nou itilize kach nen. Sof zam nou genyen nou ka konbat kont kowona. E m rete kwè tou Bondye ap gen mizerikòd pou Ayiti paske Bondye wè eta nou e Bondye konnen nou, zafè nou. E si Bondye pa don mo pou nou, nou fini. Ay bay kowona sa e pa yon jwèt. Jiska prezan, yo poko jwenn okenn medikaman pou li. Sof medikaman ki gen pou kowona, se lave men w, mete kach nen, pa reyini an foul, pa sòti san bezwen. Epi priye Bondye, Bondye ap pwoteje w. Mwen kontan m te fè ti pale sa avèk nou frè m yo. Se yon reyèl plezi. Ke Bondye beni nou.